Mwen poko janm sezi konsa, gade yon bèl jèn gason konsa pou yo kenbe l avèk yon gason, madanm ni dekouvri l avèk yon gason. Bagay la se lemond lan k ap fini, se lemond fini, Ayiti ap kraze, lòt gason k lan lòt peyi ap fè koze. Imajine w yon gason gen fwaye l avèk madanm ni, avèk yon nich timoun, pou pi bon zanmi l, nèg la l ap di madanm ni ki se big patnè l, bon zanmi l, epi se madanm ni. Se bagay ki tris anpil, yon bagay moun pa ta ka menm pale de li. Kounya nou menm fanm lè nou gon nèg lan vi nou, lè n tande l di nou konsa ke l gon patnè fòk nou oblije pè pou n ap veye. Ki kote bagay sa pwale? Medam, si nou ta lan yon sitiyasyon konsa kisa nou t ap fè? Kounya la, m te konnen istwa sa te pase nan Monreyal. Te gon nèg ki te gen madanm ni, ki te gen madanm ni k al travay. Madanm nan santi l pa byen, li pa rete nan travay la. Lè l retounen, li jwenn mari a avèk yon lòt gason anndan kay la. Imajine w, ou se fanm pou mari w, epi li menm li se fanm pou mari pa l. Sa vle di ou konnen w ap viv avèk yon gason. Anpil fwa nou konn nan relasyon ak gason yo. Nou wè nèg la yon ti jan biza, li frekan, l ap repete yon seri de pawòl pou se fanm pou ki t ap pale yo. Epi, sa k fè l konsa? Se paske l nan, li konnen se yon fanm li ye, li pran plas fanm li. Anpil fwa nou konn gen nèg yo lakay, n ap di konsa, m pa konprann tanperaman mari m. Li gen yon ti sans fanm lakay li. Se veye l byen. Veye l byen. Depi w gen yon nèg lan moman la, ou tande l gen big patnè, li gen bon zanmi, sesi sela ba, pa pran sa nan men l. Veye telefòn li. Verifye ki jan de mesaj li menm ak big patnè sa a ap ekri. Paske gason yo pouri kounye an, tout ti jèn gason tonbe lan gason avèk gason, pou yo kapab gen, m pa konnen pou iPhone, pou whatever. Gason ki gen plis mwayen yo, y ap sipòte lòt gason ki pa gen anyen. Depi w wè w gen mari w, wè l moute nan TikTok, l ap voye kado bay Tati Mendel, bay Tati Janet, bay Tati Kiki, bay Uncle Kenji, deja ap verifye, ap kontwole, paske gen anpil gason yo ki nan relasyon pou yo fè moun wè yo nan relasyon, epoutan se pa sa. Se pa plas yo sa, plas yo se avèk yon gason parèy yo. Depi w wè mari w ap voye kado bay Tati Mendel, Tati Kiki, ou mèt konnen w gen pwoblèm nan fwaye w. Ou mèt konnen mari w, li gen yon ti santiman pou gason. Ok? Tande byen, depi w wè mari w ap voye kado bay jan de moun sa yo, li gon santiman pou gason. Depi w wè mari w toujou sou fè zen, toujou sou goumen, ou deja konnen li gon ti san fanm bò lakay li, veye l ak bon zanmi l nan, big patnè l la. Nèg chak fwa w nan kont avè l, l ap rele l al rakonte a. Veye l byen avè l. Anpil fwa se nèg sa k madanm ni. Anpil fwa se nèg sa ki mari l, mari w la. Ok? Veye byen. Bagay la rèd medam, reziye nou.